Si w fenk rive Brezil pandan 2025 lan la, ou poko konn kisa pou fè, w santi w pèdi, ebyen rete la, Transformatis pral di ou 4 metye ke w kapab egzèse ann atandan ou jwenn yon stabilite. Si w bezwen swiv kou lang pòtigè an prezansyèl e an liy, ou bezwen bon jan enfòmasyon sou viza Brezil, ou bezwen fè tikè pou rantre Ayiti osinon pou rantre Brezil, kontakte Transformatis nan 43 01 67 75 oubyen nan +55 11 96 986 37 89. Premye metye ou kapab egzèse se travay nan lojistik, sa vle di ou kapab travay nan Amazon, nan Mercado Livre, nan Shopee, nan Magalu. Kote sa yo, ou kapab travay nan an pati anbalaj, ou kapab travay nan pati separe pwodui pou pote nan kamyon. Pou jwenn travay sa yo, ou kapab ale ofisyèlman sou sit sa yo, m ap mete nan ekran, oubyen tou ou kapab ale nan depo moun sa yo dirèk ki genyen nan São Paulo, nan Campinas, nan Bahia, nan Minas Gerais, epi ou mande travay. W ap gen bezwen CPF ou, w ap gen bezwen kat rezidans ou an pou jwenn travay sa yo avèk kat travay. Si w bezwen sèvis sa yo, ou poko konn kòman pou fè l, Transformatis kapab ba w enfòmasyon kòman pou jwenn kat rezidans ou Brezil lè w fenk vini. Epi mwen te fè yon videyo sou travay nan Amazon, nan Shopee. M ap mete lyen an anlè a la pou ou, pou w kapab al gade videyo sa. Dezyèm metye ou kapab egzèse an atandan, se netwayaj. Sa vle di kisa? W ap netwaye biwo, ou ka travay nan lopital pou fè netwayaj, ou ka travay nan metwo pou fè netwayaj. Se netwayaj an jeneral. Pa rete pou di Ayiti ou te nan yon bon travay kounye a la w pa ka fè netwayaj. Non, an atandan ou pran yon travay netwayaj pou ede w finansyèman avan ou jwenn stabilite w. Kòman pou jwenn travay sa yo? Ou kapab enskri sou kèk aplikasyon ke m ap mete anlè a la pou ou. Ou kapab fè anons ou sou Facebook, oubyen tou ou ka mande nan kominote w ap ye a, ou ka mande ki kote, ki moun ki bezwen pou fè travay lakay yo. Ou kapab travay tou endepandan. Sa vle di ou mache kay moun, ou di èske yo bezwen yon faxineira, yon moun ki pou netwaye kay, epi ou bay pri ke w vle, ou ka fè 150, 200, 300 reais pa jou. Si ou vin gen anpil kliyan, imajine w konbyen kòb w ap fè nan sèlman netwayaj. Nan moman la, tout kote w pase Brezil, se kay k ap fèt, se apatman k ap fèt, se sesi, sela k ap fèt. Tout kote gen konstriksyon. Sa vle di si w te konn, si w te bon nan mason Ayiti, ou konn pentire, ou konn fè kèk bagay ki gen rapò a konstriksyon, ou kapab ale dirèkteman kote sa yo, ou mande yon travay, y ap ba ou. Si yo wè, si yo bezwen moun nan moman an, y ap ba ou oubyen yo ka refere w pou yon lòt moun. Katriyèm metye a, se okipe ti granmoun lakay yo. Sa nou rele cuidador de idoso. Nan metye sa a, w ap sèlman la pou granmoun nan, pafwa w ap akonpanye l, pafwa w ap mennen l fè ti mache, fè ti balad li, pafwa tou, ou ka ba l, ou ka fè manje pou li, depann de kontra moun nan pral di w men kisa pou w fè avèk ti granmoun sa a, men ki sèvis ou pral, yo pral bezwen nan men w pou ti granmoun sa a. Kòman pou jwenn travay sa yo? Ou kapab ale sou sit Cuidare, ou kapab ale sou sit Home Angel, m ap mete yo la pou nou, pou mande travay sa yo. Oubyen tou ou fè anons ke ou okipe ti granmoun de tèl laj a tèl laj, ou fè anons pa w sou Facebook, sou OLX, sou plizyè lòt sit de anons pou kapab jwenn, oubyen dirèkteman ou ale wè yon fanmi ki gen, ou konn yon fanmi ki gen yon ti granmoun, epi ou ofri sèvis ou. 4 metye sa yo kapab ede w jwenn yon stabilite lè w fenk vini Brezil. Pa bliye depi w mete malèt ou atè lè w rive sou sòl la, premye bagay pou w fè se pyès ou. Ekri Transformatis pou nou ede w jwenn randevou pou w kapab al fè pyès ou pou jwenn li nan mwens ke yon mwa, epi pou w kapab travay, pou w kapab alèz, pou w pa depann de pèsòn moun. E pa bliye tou, fòk ou pale pòtigè, pòtigè a enpòtan. Ou pa ka vin nan peyi moun yo refize pale pòtigè. Se pou sa Transformatis ofri w yon kou online kote w ap ka travay e swiv kou an an menm tan. Ekri nou sou nimewo sa ki anba ekran. Bye!